konpwomi. P ap gen koudeta, p ap gen rache manyòk, p ap gen demisyon. A se moman la, m ta renmen konnen kòm kote moun sa ap rive. E byen si Radio Mega e tout patikilyèman ou menm k ap anime emisyon Kafou. Encore une fois, nos condoléances les plus sincères après la terrible, triste disparition du journaliste Néhémie Joseph. E men lavi kontinye, nou se yon plezi pou nou avè w aprèmidi a. Nou resevwa kondoleyans lan, men avan nou pale vrèman de, nou rekeyi pozisyon pouvwa sou nòt la atravè ou menm, nan dosye Néhémie Joseph la, èske ou gon ide nan ki faz dosye a ye, kisa ki ap poze kòm aksyon pou ta pèmèt jistis bay ak fanmi Néhémie Joseph, ak laprès e a sosyete ayisyèn nan? Imedyatman aprè trajedi a, nou wè ke, e mwen menm kòm pòtpawòl PHTK, youn nan pòtpawòl pouvwa an plas la, Doktè Heriveaux, ki gen le ministè de la communication, li menm ki te sòti yon nòt tou, tout le gouvernement, le premye minis tou, la primati yo te pran pozisyon, kote yo te kondane ak krapile sa e ke yo mande lajistis e pran tout dispozisyon pou kondane le ou les criminels ki koupab de move zak sa. E se trist, men de tout fason leta p ap fayi a misyon l, nan ki pwen sa ye m pa konnen, e li t ap mye ke nou poze kesyon an e aux autorités judiciaires de ce pays, à la police. Ok, men sa k fè m poze w kesyon sa a, donk genyen komisè gouvènman an ki te di a 90 pousan ankèt fini, epi lè w ap gade dat lè l te di sa a jounen jodi a, se pa de dlo k koule anba pon an, epi pratikman ou poko wè de nou, ou poko wè sa k pral, sa k pral fèt la veritableman. Wi, se sa k fè m di ke li pa bon ke ou poze w kesyon an dirèkteman. Sa vle di o nivo de pouvwa nou pa gen twòp enfòmasyon? Non, nou kote pouvwa, nou menm, nou mande ke antite ki gen responsablite pou travay sou yon tèl dosye, ke yo pran responsablite yo. Ok, la note de l'ambassade américaine, pouvwa sètènman resevwa li e li li menm jan avèk tout rès sosyete a. Ki lekti pa nou, ki apresyon, ki apresyasyon pa nou de nòt sila? La première chose, c'est que n ap di ke Alo? La position de nos, wi, nou tande w trè byen. Doktè Rivo, fè yon ti bese volim reseptè w la, silvouplè. M bese l. Son an retounen, son an retounen vin jwenn nou. Èske li anfòm kounye a? Voilà, ça va mieux, ça va mieux. E nou pwofite salye tou anbasadè Lalane avèk mesye Rosemond Pradel ki te presede nou nan emisyon aprèmidi an. Ebyen, nou t ap di ke la position de nos partenaires américains li epouze etwatman e la volonté inébranlable du chef de l'État pou l kapab, nan serenite ke sa mande, nan sans de responsabilité ke sa egzije, pou ke tout aktè politik yo, se Ayisyen nou ye, nou kondane pou n antann nou, pou n chita ansanm, dyaloge, epi debouche sou yon konsansis, yon konpwomi k ap bon pou tout moun. Dayè, se pa sèlman le vœu de nos partenaires américains, men c'est aussi le vœu de la majorité de ce pays. Ou gen yon popilasyon ki fatige des errements politiques des uns, de l'intransigeance des autres, e ki aple aktè yo a fè prèv de depasman pou ke yo kapab chita diskite. E de tout fason, pa gen altènativ a dyalòg nan sa ke n ap viv la. Dans la mesure où il n'y aura pas de coup d'État, p ap gen rache manyòk. Je viens d'écouter avec tristesse yon moun ke m te gen anpil respè pou li, e l'ambassadeur Edwidge Lalane. Mais ce sont des propos extrêmement graves. E yon moun kanmenm ki genyen yon sèten nivo, ki al lekòl tankou nou, élément de la classe moyenne ki al lekòl tankou nou, e il aurait dû avoir une position kote ke tout moun ta kapab plizoumwen retwouve atravè li menm, kote yo t ap mande tout pwotagonis yo antere la hache de guerre epi ale youn à la rencontre de l'autre pou n kapab jere kesyon sa a. Pa gen anyen ki au-dessus de nos capacités, de nos compétences et de notre bonne volonté ki genyen la ke nou pa ka rezoud. Men ou wè ke bizarman, curieusement, et c'est ce qui est révoltant et dégoûtant, li ap anlize l nan menm labou destabilizasyon an. Kòman imajine ke, bon, li menm ale menm pou l di w ke lè ap gade e pwofil prezidan Jovenel e ke genyen dè psikopat petèt ki fè dè analiz sociologique, je ne sais quoi encore, et quel charabia de ce genre, ki di ke l gon pwofil kriminèl e ke de tout fason, li sanble gen anpil mò nan peyi an pou ke finalman nos partenaires se rendent compte qu'ils ne peuvent plus soutenir Jovenel Moïse. Mais c'est extrêmement grave. Et venant de la part d'un homme respectable pour qui j'avais le plus grand respect, je trouve que c'est d'un cynisme démoniaque. Pèmèt mwen di sa, donk c'est grave. Donk, m trè sipri ke anbasadè Lalane gen pozisyon sa a, paske de tout fason. Men se pa de moun non, se pa de moun non ki gentan mouri nan peyi a la. Non, men ekoute, se les conséquences de la bêtise et du jusqu'au-boutisme de yon certaine frange ki pè eleksyon, mesye Loriscar. Pourquoi ont-ils peur des élections? Poukisa nan peyi nou, Senyè oblije tout la sent jounen gen vle pa vle fò l ale? Sa fè dè deseni ke n ap repete menm trajedi sa, menm sik sa. Li pa janm mennen nou okenn kote. Li toujou gen pou konsekans antrene jisteman nou e antrene yon kòtèj de dèy, de soufrans, e se prekarite a ki vin agrave. Epi se ledè nou tou, yon seri de moun, medyokrite yo ke yo vin etale a nu. Men Ayiti gen autre chose à offrir que ce spectacle hideux toute la sainte journée. Depi yon prezidan monte, ou tande yon sèl koze. 6 mwa aprè, ceux qui ont perdu les élections, yo tonbe nan menm lòbèy la, vle pa vle fò l ale. 6 mwa, 3 mwa, 6 mwa, 1 an au plus, aprè eleksyon prezidan, ou tande ke l pa ka rete, moun ki fin pèdi eleksyon mande pou l ale. Men koute, gon kafou ke nou rive, fò ke nou kapab épouser ce que j'appelle la modernité politique. Non, men èske se moun ki te pèdi eleksyon ki ap mande pou Jovenel Moïse ale la? Ah men bien sûr! Kiyès ankò? Daprè ou menm, majorite pèp ayisyen k ap koute Kafou jounen jodi a, se pa lapè l mande? Ah men, m gen enpresyon ke nou pa wè nòt yo o nivo di pouvwa, nòt de gwoup nan inivèsite a, nòt de legliz katolik, nòt de pwotestan yo, nòt de gwoup sosyo nan peyi a. M gen enpresyon nou pa wè tout nòt sa yo. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Men moun sa pa t al nan eleksyon yo menm. Non men en plus ce sont des gens qui malheureusement laissé yo phagocytés par la bêtise et par justement la folie de la prise du pouvoir sans les élections, epi k al benye dans le sillage tourmenté de moun ki te pèdi eleksyon an. C'est ça la vérité. Men majorite pèp ayisyen dans son ensemble, sa ke l mande se lapè, se stabilite, c'est le vivre ensemble. Des problèmes, il y en aura toujours dans la vie politique, quel que soit peyi an, men dans les sociétés civilisées, gon jan pou sa rezoud. Se nan chita tande, nan dyalòg, d'abord à la lumière de la Constitution, des lois de la République, et ensuite pwoblèm yo, kèlkeswa degré d'aigreur, m ta kapab di, d'acrimony, de difficulté ke yo genyen, de gravité ke yo genyen, ebyen se nan chita tande, nan respè yonn pou lòt, diskite, dyaloge. Men poukisa k fè lakay nou li pa ka fèt konsa? Pourquoi cette obsession de prendre le pouvoir pa sa ke m rele, sa ke yon seri de moun rele affectueusement les transitions? Sa k fè ke lè gen tranzisyon tou, moi je me pose cette question, en Haïti, lè gen tranzisyon pa janm gen pwoblèm. Tranzisyon, wi, ke de moun pran san ke yo pa al nan eleksyon, en dehors des normes démocratiques, bizarrement pa janm genyen lòbèy lè konsa. Il faut quand même que nous questionner cette attitude assez singulière. Poukisa k fè lèske se yon prezidan ki eli au suffrage universel, prenons le président Aristide, et koudeta à deux reprises, ou genyen prezidan Préval, e ou konnen kisa k sove l, se tranbleman de tè la, men se pa faute d'avoir essayé ki fè yo pa t mete l atè. Le président Manigat qui était élu dans des conditions, disons-le crûment, controversées, men ki lè l monte t ap fè yon travay serye, là encore, la machine infernale, cette mécanique infernale a fini par le broyer. Men ann serye, mezanmi, mwen menm ki fè de jou al lekòl, e la morale républicaine, fòmasyon m egzije m, dwe dikte m pou m di ke jan ke nan nenpòt ki sosyete demokratik, yon moun dwe rive o pouvwa, ke moun k ap fè politik pa bò isit aprann konnen gon jan pou moun pran pouvwa. Men, Doktè Rivo. Men nou fatige. Il y a un sentiment de ras-le-bol, Mesye Dorisca, de la majorité. E w ap pral wè sa m di w lan, wi, nan pwochèn eleksyon. Piga an 2022, Doktè Rivo. Yo vole, yo vole eleksyon nan men yo. Alò, wi, men Doktè Rivo. Paske ils ne sont pas à même de s'entendre. Wi, n ap toujou rete nan nòt anbasad amerikèn nan. Genyen de moun, e anbasadè Lalane sot eksprime sa la, ki wè tou nan nòt la, odela de demann de dyalòg, men ki wè tou yon sòt de épée de Damoclès ameriken yo vin mete sou tèt prezidan Jovenel Moïse, kote yo di, yo pale de gouvèneman operasyonèl ki pou mete an plas. Èske se avi pa nou o nivo di pouvwa? Ah men koute, e pa gen okenn épée de Damoclès. Dayè, le chef de l'État, li pa tann ke nòt sa soti bò kote Département d'État, bò kote anbasad amerikèn, pou l kapab te li menm e ankouraje frè e sè l nan opozisyon an pou yo kapab chita evakye e difikilte, disansyon, diferan ki egziste antre yo, epi pou n kapab priyorize le bien commun, le salut de cette nation et le bien et de la majorité, le bien-être de la majorité. Prezidan an se a chak fwa ke l di konpatriyòt yo, écoutez, enterrons la hache de guerre. Des problèmes, il y en aura toujours. Mwen m konsede aux auditeurs de Carrefour ke te genyen yon sentiment de méfiance, qu'il y a eu même quelques expériences pas très encourageantes entre nos frères et sœurs de l'opposition et le président Jovenel Moïse. Mais écoutez, comme disait Raymond Aron, il n'y aura jamais de repos sur cette terre pour les hommes de bonne volonté. Une façon de répéter Boileau qui dit 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage, polissez-le sans cesse et repolissez-le. Sa vle di tout tantativ ki fèt yo, ki te debouche akoz de yon mefyans, don defyans, don sètèn entranzijans, e byen si don zès tou de movèz fwa, ebyen, nou di ke la, il faut tourner la page pou n ekri yon nouvo chapit nan istwa peyi sa a. De toute façon, et ça je le dis avec beaucoup de calme, d'humilité et de respect ke m genyen pou konpatriyòt mwen yo ki sot presede m la, e lòt nan opozisyon k ap tande nou. Mesye, Prezidan Jovenel Moïse pa prale, li p ap demisyone, p ap gen koudeta. Nou rive nan yon kafou. E se ki. Donk ou di Prezidan Jovenel Moïse p ap demisyone, menm lè tout moun ta mande pou l ale. Ekoute, ki tout moun sa, monchè? Je suis Ah, les différents secteurs vitaux de la vie nationale. Les différents secteurs, des secteurs. E nou wè manifestasyon yo, kantite moun ki ladan un peu partout à travers le pays. Il y a 12 millions d'habitants dans ce pays. Il y a 12 millions d'habitants. Ah, men se anviwon 500 000, wi, ki te vote prezidan Jovenel Moïse, ki mete l la. Ah wi, men ekoute, konbyen ki te vote? Kounye a, ou di se 12 milyon, se 12 milyon ki pou ta mande l ale. Wi, men konbyen te vote lòt yo? Ah, si prezidan Jovenel Moïse élu dès le premier tour. Non, non, se yon fason pou m di w ke, se yon fason pou m di w ke, donk, pozisyon pa w se 12 milyon pou ta mande l ale, pou l ale. Men pou l te la kote l ye a, se anviwon 500 000. Men n ap gade les grandes manifestations qui se réalisent à travers le pays, se des foules immenses, e se tout sektè, pratikman tout sektè nan peyi a ki ap sòti nòt pou di prezidan Jovenel Moïse tire konsekans de enkonsekans ou sa, k ap mande lache pye les artistes, des enfants, et cetera, et cetera. Menm jan gen sektè k ap di, ebyen, fè prèv de depasman, gon sursaut patriotique pou ke tout sektè afiche, pou chita ansanm, diskite e jwenn yon konsansis. Ki sektè k mande sa? Ki sektè k di sa? Ah, monchè, Jean-Jacques. Oh, doktè Rivo, ki sektè k di sa? Non, non, plen sektè ki di sa. Nou pa pral la. Non, n ap koute w, n ap koute w. Mwen menm kote m ye la, je reste convaincu, et c'est la vérité, ke majorite pèp ayisyen an, se lapè ke l mande. Ou gon pèp ki gen, ki eksprime yon ras-le-bol trè klè. D'ailleurs, il suffit de voir kòman tout moun pran lari a pou vake aktivite yo, a chak fwa ke genyen machin enfènal sa ki ba yon chans pou fè l. E anpil moun konn pa sòti, se pa sou la presyon de moun ki di ke y a pral touye yo, y a pral kraze brize, y a pral disparèt yo. E ce genre de discours, m regrèt sa pou yo, sa p ap fè resèt, sa p ap bay rezilta. Et là encore, je reviens pour parler de la note de l'ambassade. An nou pa pral gen moun k ap pran dezi yo pou reyalite. Comme disait Jules César, les hommes croient ce qu'ils désirent. Donk, anbasadè la nan vle kwè yon lòt koze avèk lòt moun, non, bagay la klè. Li klè, nos partenaires américains mande tout moun chita ansanm, antann yo pou gen yon gouvèneman operasyonèl, puisque on parle de gouvernement d'union nationale, le président est d'accord là-dessus, il est pour ça, et se sa k menm sa tou, on va dire que les Américains yo baigné dans le sillage du président de la République. Men gen lontan, wi, Ameriken ap mande Jovenel Moïse pou l dirije. Men de tout fason, p ap gen lòt kafou, p ap gen lòt altènativ, non. Et il ne dirige absolument rien. Non, men ekoute, w ap wè ke on va finir par sortir du tunnel. Ok. Paske de tout fason, lòske moun yo reyalize ke, ebyen, koze koudeta ki fè tèlman de tò a peyi sa a, au fil des générations, e nou pa kapab afiche menm ledè la, menm medyokrite a, menm kretinis politik la pou n kontinye tout lasent jounen ap goumen ak lonbraj nou. Gon kafou ke nou rive pou n di ke ces gens-là, les jusqu'au-boutistes, qu'ils ont fait suffisamment de tort à ce pays, tout, chak fwa gon lè gon prezidan ki eli au suffrage universel, li pa janm bite sur ce mur, ce mur de la bêtise, tout lasent jounen y ap mande l ale. On n'a jamais donné le temps qu'il faut au président sorti du suffrage universel pou yo kapab enplemante vizyon yo. Men nou rive nan yon kafou kote nou di, Abraham di, c'est assez. W ap wè ke des réunions se multiplient, comme vient de le dire mon ami l'ingénieur Rosemond Pradel. Men poukisa reyinyon sa yo pa fèt pou les prochaines élections? E ki, e plizyè, w ap wè nan pwochèn eleksyon an. Dayè, depi la, kounye a, gon kakofoni, gon sòt de ruée cacophonique vers cette histoire de transition. La deja gon kakofoni. M pa bezwen di w, e demain ce que ça nous réserve, la veille des élections, quand il y aura des élections, kote ke pou moun sa yo, friands de transition comme ils sont, pou yo ta di, bon, ann mete tèt nou ansanm dèyè yon projet de société, epi ann kore tèl kandida. Au moins, ils auraient une certaine chance d'être aux commandes après le mandat du président Jovenel Moïse. Men non, chak moun genyen ti afè pa yo nan pòch yo. Paske se pa afè peyi k ap jere, se un individualisme forcené ki abite e ki ap motive yon seri de moun k ap fè politik. Maintenant, parlons de dialogue. Èske prezidan Jovenel Moïse li vle dyalòg, ou di Rivo? Écoutez, mwen menm, pour être en contact permanent avec le chef de l'État, non sèlman m wè ke li vle, li afiche yon volonte klè pou ke gon dyalòg serye ki debouche non sèlman sou fòmasyon don gouvèneman d'inyon nasyonal, men pou ke nou kapab mete matris lan, le terreau nécessaire, kote ke n a pral diskite de tout defi estriktirèl ki gen pou peyi sa, la question de la dégradation de l'environnement, la question de la création d'emplois. E pa bliye pou ke gen djòb ki kreye, fòk gen estabilite isit. E pa de djòb non nou pèdi la nan lòbèy tout lasent jounen, kote ke kraze, brize, mete dife, atake moun, vle pa vle fò l ale. Or c'est ce cantique des cantiques malsain, c'est ce refrain dégoûtant de vle pa vle fò l ale ki mete nou nan twou ke nou mete nou ye la. E m ap di w sa, pou ankò retounen, piske w poze m kesyon, non sèlman le président de la République, li vle dyalòg, men tout moun ki avè l di, Ekselans, pa gen lòt wout, pa gen lòt altènativ. Il n'y a pas d'alternative au dialogue. Comme il n'y aura pas de coup d'État, pa p gen rache manyòk, ebyen nou kondane pou n chita, pou n diskite. Ok, prezidan Moïse, li vle dyalòg, kot komisyon l te mete an plas pou t al dyaloge a? Ekoute, mwen m pa la pou m jije moun ki te nan komisyon, men si w wè yon moun, à la moindre petite averse, gentan chape kite bato a, e gon rezon pou sa. E sa vle di ke, men erezman ke le prezidan a fè kote des hommes fidèles, loyaux. Se pa yon moun non, se pa yon moun non. Plizyè moun e pa dè mwendr. Avèk tout respè ke m gen pou yo. N ap pale de Evans Paul. N ap pale de Josué Pierre-Louis. M pa pral jije yo, men j'analyse sereinement et de manière très objective. Sa vle di prezidan sanble ta gentan woule yo nan farin. Depi an lagan, prezidan genlè gentan woule yo nan farin. Li pa woule yo nan farin, men poukisa kouri chape poul? Pa gentan lage cha a. Paske yo di prezidan te di tout opsyon ap sou tab la, epi lè prezidan vin pale, prezidan retire tout opsyon yo. Prezidan gentan woule yo nan farin an lagan. Ou pa ka kite ekip la paske gen yon diskisyon antre 2 jwè oubyen antre coach la e kapitèn nan oubyen kèlke jwè de lekip. Sinon ou pa t janm ekip la vrèman. Kè w pa t ak ekip la, ou pa t gen volonte pou donner le meilleur de vous-même à l'équipe. Se sa m ta di. Bon, brèf. Ok. Men se youn nan rezon, wi, ki fè o nivo de lopozisyon, depi yon sèten tan, gen retisans pou chita pale avèk Jovenel, paske yo di, a, mesye Moïse, se pa moun ki gen mo donè, se pa moun ki respekte mo l. Sa w wè l di w jodi a la, se pa li l pral fè. E gade yon komisyon l vin moute jisko dènye moman, malgre sitiyasyon sa a peyi a ladann nan la, cette crise larvée, cette crise pourrie, enben li k moute komisyon an, daprè sa, ebyen moun ki retire kò yo di, li te di yo tout opsyon ap sou tab la, epi menm li menm li vini li di lekontrè, epi bagay la kraze. Ah, mwen menm m ap fè politik lontan, epi mwen m se yon nèg ki objektif, m toujou koyeran avèk mwen menm. Sa w wè k ap fèt la, li p ap mennen okenn kote ot ke sou e nan yon konsansis, yon konpwomi. Paske gon kafou ke w rive, Lè w gade figi w nan glas, w ap di, mais écoutez, je ne peux pas continuer à m'abrutir dans cette dynamique de lòbèy tout la sent jounen. Fò ke m bay, et bien sûr, le bon sens, l'esprit de compromis, l'esprit de consensus, yon chans pou l triyonfe tou. E m tande gen de moun k ap eseye fè des contorsions intellectuelles pour aller essayer analyser des non-dits dans cette note de l'ambassade des États-Unis. Mwen menm, je vais les décevoir. M ap pral di yo, men nòt la pa ka pi klè ke jan l ye a. Et au fil des jours, des semaines, des mois, y ap fini pa rann yo kont ke nòt la trè klè. Li mande tout moun mete tèt yo ansanm. Pa gen okenn kondisyon o preyalab pou ki mete pou dyaloge, paske il n'y a pas d'alternative au dialogue. Et de ce dialogue, de ce compromis, sortira un gouvernement opérationnel. D'ailleurs, c'est ce qu'a toujours et voulu et demandé le chef de l'État. Donk, moun k ap eseye fè lòt analiz, e eseye fè kòmsi pran dezi yo pou reyalite, eseye tenter deviner, décoder je ne sais quoi à l'intérieur de cette note, eh bien, écoutez, m pa wè ki bon, ils vont être déçus. Sa vle di zafè demisyon an, donk prezidan Jovenel Moïse pa nan koze konsa, se sa w ap eksplike nou. Monchè, m ap di w yon bagay, e sa tout moun k ap koute Kafou aprèmidi a dwe klè sou li. M p ap menm, l'heure aujourd'hui, l'actualité, kesyon demisyon pa d'actualité en Haïti aujourd'hui. Qu'est-ce qui est d'actualité? Il est d'actualité pour que la vie reprenne, pour que les institutions recommencent à fonctionner, pour que l'autorité de l'État soit restaurée et rétablie. Ce qui est d'actualité aujourd'hui, c'est que dwe gen yon antant entre tous les acteurs politiques pour que nou avanse ansanm, parce que nous sommes condamnés à le faire. Men afè de bagay, demisyon, koudeta, p ap gen bagay konsa. P ap gen bagay konsa. Sa di menm lè peyi a bloke jan l bloke la, prezidan Jovenel Moïse l ap dodo men ak kò l, menm lè l pa ka mache nan peyi a, menm lè ou ta di se yon moun ki nan kache, men l ap ret la, l ap ret la, lekòl fèmen, l ap ret la, tout bagay fèmen, l ap ret la, tout pòt biznis fèmen, l ap ret la, l ap dodo men ak kò l. Men gon kote, monchè, moun ki aveugle par la prise du pouvoir sèlman nan tranzisyon et pas autrement, sa vle di afè eleksyon an, ils ont une peur bleue des élections, cette phobie des élections qu'ils ont. Men gon kafou ke yo rive, fò yo aprann yo respekte prensip demokratik yo. Nou dwe divòse definitivman, pa sèlman pou prezidan Jovenel non. Ou pral wè pwochen prezidan k ap vini an, 2023 p ap fini, gon gwoup desèvele k ap pral mande pou l ale. Men ekoute, gon kafou ke nou rive, fò n di, e pratik sa yo, yo pa de miz ankò, ce sont des pratiques dépassées et médiévales, e ke nou dwe kanpe sou yo pou n kapab veritableman fè politik jan ke sa fèt dans toutes les sociétés civilisées. Bon, gon bagay ke moun ap analize nòt yo pa menm konprann. Le contexte est totalement différent de tout ce qu'on a vécu jusqu'ici en Haïti. Se pa menm bagay la ditou. Gen moun k ap eseye analize ce qui s'est passé en 2004. Men ekoute, avec tout respect ke m gen pou yo, c'est mal analyser et ne pas comprendre du tout le contexte géopolitique actuel. Se de moun ki konplètman pèdi nan yon sòt de fantasme ki fè yo dekonekte avèk la réalité. Ils sont en total déphasage avec la réalité. Yo pa konprann ke afè koudeta nan moman sa a, ça ne se fera pas en Haïti. Et pour bien des raisons que en substance ke m eksplike la. Men kisa k ap fèt piske gen pwoblèm, p ap gen koudeta? Ebyen, koute, de toute façon, w ap jwenn des compatriotes de l'opposition qui vont finir par se rendre à l'évidence et comprendre la nécessité de s'asseoir avec le chef de l'État pou yo jwenn yon konpwomi salvatè ki ka ede nou avanse e debloke peyi sa a. Dayè, ke konpatriyòt nou k ap tande nou aletranje, ke sa yo ki isit dans leur majorité, se sa yo di, bay Ayiti yon chans, ils sont fatigués de cette éternelle diagonale de fous kote tout la sent jounen an Ayiti, ce qui fait l'actualité, se moun k ap pran lari, k ap mande prezidan yo te fin vote, epi pou l ale. Se pa moun non, se dè dizèn de milye de moun. Wi, men konbyen d'Ayisyen ki la? Kaziman tou lè sektè de la vi nasyonal. Ou ta pale m de 500 mil ki vote prezidan Jovenel, men konbyen ki te vote lòt yo? Enben l fasil mezanmi. Pou yon nèg fè mwens ke 1 pousan nan eleksyon, epi 6 mwa aprè w debake, ou pa t menm fè 1 pousan epi prezidan genyen ou di monchè fò w ale. Enben yon nèg pa bezwen al nan eleksyon an Ayiti non. Men mentnan, doktè Rivo, wi, doktè Rivo. Il est facile, oui, d'accéder au pouvoir en Haïti, si j'ai bien compris. Il suffit de perdre des élections, de patienter, de rester en embuscade, de patienter pendant 3 mois, 6 mois, 1 an au maximum, ensuite de se mettre avec quelques autres mauvais perdants, epi pran lari di, vle pa vle fò l ale. Men w ap dakò avè m, gon kafou nou rive, e fò nou kapab kite lòbèy sa yo e mòd de fonksyònman sa a. Wi, antouka, se opinyon, se opinyon anpil moun, anpil sitwayen e sitwayèn ki kwè ke fòk Ayiti rive yon kote li fonksyone nan modènite, modènite nan tout nivo, men notaman nan modènite politik. Men gen de moun ki di pou nou rive, pou nou rive ak sa, fòk nou fon kanpe peyi a e redefini tout bagay e pèmèt a peyi a pou reparti sur de nouvelles bases. Ou pa wè gen nesesite sa a ou menm? J'ai déjà entendu ce refrain. La suite, on la connaît. Se de twa grenn moun ki vin eksplwate ces parenthèses démagogiques yo rele tranzisyon an, e pou yo kapab vin regle afè pa yo au détriment de enterè popilasyon an ki te swiv yo sou chimen toumante koudeta. N abitye avèk chanson sa a. Yo pa janm mennen okenn kote. Et la deuxième chose, c'est que 2019 pa 2004, entre autres, ni 90, ni 80, et ni 91. Se, nous vivons une autre époque. Men gen de moun ki yon ti jan ap naje dans une espèce, j'ai bien dit une espèce d'anachronisme, kote yo panse ke, ebyen, menm ti egzèsis yo eksele ladan l lan, jounen jodi an y ap reyisi ankò. Sètadi, bay koudeta, bay koudeta, kòmsi istwa nou, se sèlman sa. Dakò. De lòbèy koudeta ke l ka fèt. Jamè. Dakò. Mentnan, Doktè Rivo. Pou reste onèt, enb, serye, et bien sûr respectable et respectueux, pardon, des principes, nou di ke n ap mete tout bagay e prensip demokratik yo avèk nou pou nou swiv yo, pou nou ranfòse demokrasi. Et comme des problèmes, il y en aura toujours dans l'exercice de la vie politique, dans la vie politique, n ap diskite nan respè yonn pou lòt pou n jwenn yon antant. Et c'est ce qu'exige la majorité de nos compatriotes. Dakò, n ap remèsye w pou disponibilite w, Doktè Rivo. Merci à vous et à la prochaine, Monsieur Lorisca. Vwala, donk jan nou te anonse li, nou prale nan lari a avèk kolaboratè nou Jean Philippe Masséan, puiske genyen.